Wè menn, se mwen ou menm. M vann madanm mwen, m okipe ex mwen tande frè m, mawozo. Ou wè jan m chita la menn, m wè peyi a bèl. M wè lwanj mòde. Ou toujou ap pale fucking tenten menn. Konnen m pa fè kinder bay. Ou wè syèl la nwa. Ou pral di m, ou pral di m m bwè m sou. Ou wè jan m ye la frè. M santi peyi a bèl, bèl koulè. Koulè de zewo. M konnen. Ebe, ou menm ou ka kòmanse pran fèy bwa. Tankou fèy bwa vèt ba ou pile. E tou vide ou met kleren ladann dezo wi. E vèt la, e menm vèt la. W ap byen, w ap byen. Sa pase dezo nan tenten. M konnen w ka touye m la frè m. A pa dezo l ye toujou. Men, e pa fòt ou non. Ou gon ti bagay, gade. Ey, sa la fòm wi menn. Jan fòm ye konsa fòm ou ye tou. Ebyen mwen ki jan fòkè 3000 galon an te bliye sa. Bliye, gen moun ki pa konnen ou te manje anpil. Non, moun pa bezwen konnen m manje anpil non. Tout moun konnen ou manje pase kochon. Bon, se sa m tande frè, fò pa sa 3000 galon an. Men, e, poukisa w manje anpil konsa jan fòkè? A monchè, men nou mal menn. E, pandan m ap di w sa papa. Madanm mwen vin kote m talè la papa. Ki madanm? Madanm mwen men nou, m di w madanm mwen, madanm mwen sa w bezwen konnen. Talè pou pral wè Anj lan ateri la zanmi. Bonswa. Bonswa cheri, kòman w ye? Chita non cheri. Ay fanm nan sa ye? Wi men e madanm mwen menm fè byen. M rekonèt demwazèl sa wi men. Ou ka rekonèt li men sa ou pa gade men. E madanm mwen sa. E fanm sa sa l ye pou? Ex mwen te ye. Wè men se mwen ou menm. M vann madanm mwen m okipe ex mwen tande frè m mawozo.